Il est toujours séduisant de définir un talent par une formule. Mais plus le talent est grand, plus il confirme au génie. Plus il déborde de toutes parts les définitions où l'on a voulu l'enfermer. Fernel Valcourt, surnommé à juste titre le Molière haïtien, a su peindre et dépeindre la société haïtienne sous toutes ses formes. Après 20 ans de carrière, battant tous les records d'entrée à ses différents spectacles, tant en Haïti qu'à l'étranger, Jesifra, l'un des plus grands comédiens haïtiens, dont la devise est de vous faire rire, même lorsque vous avez oublié de rire. Mesdames, Messieurs, le grand moment est enfin arrivé pour oublier le stress. Amusez-vous en écoutant le comédien numéro 1 haïtien, Jesifra. Bon divertissement. Bon divertissement. M ap kite 85 goud pou ou. 90 goud ou vle? Ok. Oh, 90 goud ou vle? Tiraj la pa yon pwoblèm sa. 90 goud se pa jwèt. Wi, m ap mennen w, m di w. M di w m ap mennen w. M ap jwenn, m ap jwenn aksè a. M ap jwenn aksè pou m mennen kèlke moun al nan gè a. Men, li ka pa fèt, wi. Gè a, gè a k ap fèt antre, yo di li ka fèt antre Lachin ansanm avèk Taywann. Si l ap fèt, m gen kèk moun m ka mennen. Mwen, mwen, yè, m t ale ann Ikrèn nan. Ikrèn nan li menm, m p ap tounen ankò. Gen lè gè a, se yon bagay, anpil nèg bezwen lapè, mennen yo al nan gè a. L ap fèt. M pa di l ap fèt non, si l ap fèt. Bon, kounya la, kounya, ap pase m la. Ap pase m la menm, ap pase m la. Gen pou wè. Gen pou wè. Konprime m. Konprime goch mwen. Melanje ak pati prensipal mwen. Avèk kwis goch mwen. Ap grate m kounya ou mèt siw se Celimène oubyen Celiwòz kap twonpe m. Sa gen Jesifra? Sa pap sa w gen? Kòmsi m tande w nonmen non an. Kòman m nonmen non w jis map di w konsa kòman w son bon moun ou ye. Oh oh e pa enteresan la. Pa jwe ak m. Pa jwe ak w? Wi. Ou wè m fout gen balon foutbòl nan men m? Pa jwe ak m. Tout pa jwe ak w? Wi. Ou wè m fout gen balon baskèt men po po map fè baskèt. Gade! Tann tann m pale avè w byen. Konprann byen ak kiyès w ap pale la. Se yon kòmandan de la guerre. Mwen se yon veteran de la guerre. Lè yo te nan gè ansanm avè m, ou menm ou wè kòman misil ta pral pran, se mwen k ap fout yo gagann, w a de nèg k ap al nan kanaval, gade nèg ki nan kanaval Pòtoprens lè peyi te bon. Piw! M fout ap pouse misil pou ou. Kòman w ap pale avè m konsa? Se yon kòmandan w ap pale avè l la wi. Ala kote gen koze papa. Menm si m ke kòmandan, gade pa ranse w ak m tande. Poukisa ou pa pran yon sèvyèt pito? Hein? Poukisa? Chache yon ti sèvyèt. Pouki? Hein? Pou foubi kwen janm w ansanm avèk konprime w pito. Ala kote gen koze papa. Non! Kwen janm w ap grate w. Se pa fanm k ap twonpe w. Se pa fanm k ap twonpe w. Se salòp w ki mete w la. Salòp w. Kiyès ki salòp la? Ala kote gen koze papa. Men, gade, son bagay m ap pale avèk kounya. M te tande wi, m te tande wi. W ap vin di konsa, oh, depi w wè kwen janm w ap grate w, se Seliwòz oubyen Selimèn k ap twonpe w. M konnen w di w pa ke Selimèn. M konnen w di w pa ke. M te janm avèk Selimèn? E poukisa w di sa? Mwen menm, se sa m te di. Ala kote gen koze papa. Si se sa w te di. M pa kwè non. M pa kwè m janm repete yon bagay konsa non. Mwen m te tande, m te tande. Dèyè m te sere. M pa kwè se mwen non, genlè bouch mwen ki dwe repete l san m pa konnen. Pay benyen, kou janm w ap grate w, di se fanm k ap twonpe w. Men tonnè kraze mesye, gen fanm ki maledvez wi. Enben, maledvez nan maledve. Fout. Fout nan fout. Vouzan pou w Seliwòz. Vouzan fout vouzan to w. Vouzan vouzante m? Wi. Kote l jwenn advèb sa yo? Ala kote gen koze papa. Kote advèb vouzan vouzante w? Kote l jwenn bagay sa yo? Ma chita, chita, chita pou m pale avè w bebe. Chita be. Ban m mete w chita, ban m mete w chita, ban m pran w. Paske imajine w. Ou konnen m fenk sot lòt bò, m sot resevwa yon pri Nobèl an gè, ou te okouran de sa. Men lefètke m sot resevwa pri Nobèl la, kounye a se ou pou ki pran m pou valorize m. Paske Ayisyen pa janm valorize moun parèy. Bon m konnen pou ou vre m pa kòmandan paske se madanm mwen, se madanm an ou ye. Ou konprann? M pa gen plis ke yon byen fi. Yon sèl la m konnen m gen. Se sèl bouzen. Ban m mete w isi. Ban m leve w anlè, m mete w chita sou li. Hip. Wè, m pran san m leve w anlè. M depoze w plat. Bon. Seryez. An nou kite koze. Pa fache. M te fè erè a vre. Wi, ou te gate sa. Wi, m te fè erè. M pa t dwe lonmen non w. Si kwen jan moun nèg ap grate wi, li kase. Li kase. Ben, li manke ben. Erè a m fè vre. Monchè, lè kwen jan moun nèg ap grate l, li pa dwe di se fanm k ap twonpe l. E sitou ankò bay lonmen non. Pa di Seliwòz ak Selimèn, ti koz sa. M mande M mande w padon baby, m pap janm di sa ankò plizyè fwa. Ah pa fache. Ye a fè m ben manke ben, ye a fè m on jou pa ben. Ye a fè m on jou pa ben. Men on sèl bagay, m fè 4 lèt. Ou fè 4 lèt? Ah, Sa ki 4 lèt la? Non, la cheri, m fè 3 lèt, 3 lèt sèlman, 3 lèt. M fè 3 lèt konsa, ou konprann? Pow! Ou konprann sa m di w m fè 3 lèt. Se dlo. Ou konprann sa? C'est ce qu'on appelle toilette. Ou konprann? Bon. Lè yo wè se tout moun, m tande nan tout radyo kote yo ban m pri Nobèl la, se tout moun k ap pale de pri Nobèl sa m genyen. Se pou sa, depi avan e sou mwen, m pa kwè gon jan retire l paske li lou. On pri Nobèl! Sa? Oh oh, m wè l pi sanble ak on plak donè. On plak donè? Sa pa ka plak donè. Plak donè ba yo kenbe nan men. M konn resevwa sa wi. An palan de plak donè ou di a wi. Mwen, ou kwè m pa gen nenpòt fout. M prèske nan 40 a 45 plak donè wi. Depi m konnen m ap jwe. Men wi, men sa letranje m pran tout wi. Mwen Lafrans, Kanada, Etazini, ou konprann? M pran yo Giyàn, Matinik, Gwadloup, Naso, tout kote m al jwe nèt. Ou konprann? Sen Maten tou. Monchè, lè m ale m pran bagay sa yo lòt kote. Gen de fwa lè m ap pran yo m santi m mal alèz. Paske tout lòt peyi sa yo valorize atis. Ou wè tout plak donè sa yo m pran, m okouran m te di w sa w ye. Leta ayisyen poko janm rele m pou di m on plak donè li ban m. Wi! Sa pa ti koze non. Bon wè, kounye a mwen m si tèlman plak donè men kounye a yo ban m on pri Nobèl. Sa. Ala kote gen koze papa. Ou wè sa, yo ban m on pri Nobèl. Kisa k pri Nobèl la? Se prèske menm bagay ou sot di, plak donè, se bagay sa fè pati de li. Ou konprann? Men lè ou pa konprann, bon koute, se li wè, m ap poze yon kesyon. Qu'est-ce qu'un prix Nobel? Qu'est-ce qu'un prix Nobel? Se fransè m ap pale avè w, m konnen w voye kèk kout pat nan fransè a. Manti? Kòmandan, Dandan, Kòkò, m voye kèk kout pat vrèman nan fransè. Men gwo fransè sa yo li, m pa konnen yo non. Non, paske ki fè m di, li pa twò gwo. Paske on dit le prix. Se pou sa m di w qu'est-ce qu'un prix? Si yo te di la prix, m ta pral di w qu'est-ce qu'une prix. Nou bèl. Men lè pou m byen pale avè w, m di w èske nou bèl. Ou pa konn sa sa vle di? Non. Un prix Nobel comme cela. Un prix Nobel comme cela. Un prix Nobel est celui qui belle dans les yeux du monde entier. Ala kote gen koze, papa. Waw! Gad on repons sansasyonèl! Bon, sa vle di mwen, ou konnen m etidye patou. M etidye patou. Gon lè m al etidye ki bò sa menm? Jis ann Afrik, andeyò Afrik. Apre sa, yo pran m, m premye nan klas la. Epi yo vin voye m jis ki bò sa? Ann Albani. Lè m sot ann Albani menm, yo pran m ankò. Yo di mwen sa m twò fò pou Albani. Epi kounye a yo voye m jis Los Angeles. Lè m rive Los Angeles menm, yo wè m ap kraze klas la, tout moun se mwen, se mwen. Jalouzi moute yo. Yo fout pimpe m. Vin isit? Non, non. Oh, sa w ap di vin isit? M poko t ap vin isit. M poko vin nan isit menm. Yo fout voye m tou prè, tou prè Ikrèn. Yo tou prè Ikrèn, yo voye m zòn Naso. Woy! Non, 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 non. Lè m rive Naso, m al etidye, epi kounye a la, Naso menm, epi yo te gen pwoblèm sa, epi se menm epòk la tou. Yo konnen m gon eksperyans nan lagè, lè m t al ann Ikrèn nan. An mwen son nèg lè misil ap voye se kalòt, kout pwen, fout li gagann ki. Yon misil yon lè k ap vini. Yo di sa, ya gen youn ki te m kenbe yon 2 pa 4, epi m fout kenbe 2 pa 4 la, aprè m chache yon lòt bout 2 pa 4, yon misil ap vini. M fout yon kout 2 pa 4, piw! Misil la tonbe atè, prr! Ala kote gen koze, papa. Poud li vantiye tout atè a nèt. Epi pou wè mèt misil la k ap vin ranmase poud misil atè a. Ala de koze! Non, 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 non. Ou wè, e pa ti koze! Mezanmi, kòman jan Jesifra? Se sa nèt. Wi. A ou kraze yo. Se sa menm. Nou wonfle yo. E pa sèl kraze, nou wonfle yo tou. Wi, wi, wi. Bon, kounye a la, sa k ap fèt? Tankou ou konnen lè ti djondjon se e bis e kamyonèt li te pran pou te vini jwenn nou isit. Lòt gè k ap fèt la kòman li di fò m mennen. Ti djondjon fò al nan gè. W ap pral lake ankò? Oh, bon sa lè moun nan va nan gè a. Bon wè dènye fwa w wè lòt la di se pye l ki sove l nan kouri. E lè w ap gade longè pye ti djondjon, w a di se yon pye djondjon vre. Ala kote gen koze, papa. Ou konprann? Oh, nèg la frape. Kiyès? Se mwen ti djondjon. Kòman nèg yo se pase mwen? Penetre! Antre! Ooh, Ti Jojo mesye, Ti Jojo bienvenue. Fò bat bravo pou Ti Jojo. Wi, mezanmi. Yes, kore yo mezanmi. Ou wè li menm, tonnè kraze sa vre, son sòlda sansasyonèl. Ala kote gen koze, papa. Li konn zam li tou wi. Tonnè kraze. Ah! Sa di wè, pa moun nan chita non se di wòy. Moun nan se etranje li ye mezanmi. E moun kay ou ye, moun nan se etranje li ye. Leve ba moun nan chita. Lè ou fout pran pou fout peyi menm jan avè w. Gade Jesifwa, pa ranse avè m tande. Se etranje m ye wi, nan pwòp peyi m. Ah, m pa nan politik, m pa nan politik, m pa nan politik papa. M pa nan politik manman. Yo di w ba moun nan chita ou nan etranje ou nan pwòp peyi w. Se sa pou ya di moun te di. Etranje ou nan pwòp, ou konn sa, li konn sa l ap di a. Li konn sa l ap di a. Li konn sa l ap jere a. Li konn sa l ap jere a. Paske imajine w wè, moun nan di konsa wi, etranje ou nan pwòp peyi w. Se nan peyi w ye kòman w fè etranje a? M pa nan politik papa. Kòman w pa nan politik la? Manman, m pa nan politik. Ou pa wè jan bagay yo ap prale la? Nou tout e pa etranje nou ye nan peyi a? Bouch ou wè l, mwen m poko wè l. M poko wè l nèt ale. Ala kote gen koze papa. Dakò? Ou poko fin wè l. Epi, lè w ap pale bagay sa yo silvouplè a, chèche yon lòt zòn pou w pale yo. Silvouplè, pa vin repete bagay sa yo la. Pa vin fè politik la, paske m pa gen yon biwo politik la. Dakò? Lakay an m nan? Wi, non, e pou di lakay ou la, wi, se lakay la m nan menm, wi. Oh oh! Ou konn sa etranje w nan pwòp peyi w. Fout! Fout nan fout. Sèl mo sa li konnen. Depi w di fout, li di w fout nan fout. Ou di l vouzan, epi di w vouzan, vouzan to. Kòman vouzan, vouzan to? Lè kote w jwenn advèb sa yo? Ala kote gen koze, papa. Kote w jwenn pwonon pèsonèl sa yo? Kote w jwenn vèb sansasyonèl sa yo? Vouzan, vouzan to. Men li, gade l, l ap leve djòl li, w a di yon ponya. Leve djòl li, w a di yon ponya. Mezanmi, antann nou. Madanm ak mari nou ye. Bon, se li ki wè. Bon, men se sa k ap mete yon ola nan nou. Ou pa wont? Wouch, ou pa wont. Tout lajounen, lonje fèy bèk ou, w a di sa k san grav. Fout. Fout nan fout. E sa e pwòp, fout nan fout. Genlè se sa yo t aprann ou lekòl. Ou di fout, ou di fout nan fout. Mwen tonnè kraze ke m mande Bondye franchman, si w pa madanm mwen se li wòz, mwen avè w nou goumen chak jou. No, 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 no. E se paske w wè se sèl ou m gen ki fè w ap fè tout enteresan sa. Si w te konnen m te gen lòt moun, ou pa t ap janm fè sa. E pa manti non, se li menm, m pale w. Ah. Ou pa tande se li menm? Woy! E lè Celimène fè yon vye majik nan dèyè mwen. Se pou m di se li wè. Ou konnen, e pa avè Celimène ye. Men ki jan bagay yo ye. Si jan bagay yo ye, se paske ou rele Celi Rose. Li menm tou li gon Celi nan non l. Di sans may di Rose la menm vòltije ale nan bouch mwen. Epi rapidman. Se mèn nan ki antre. Vouch. Ti konprann? Vouch. Mezanmi sispann. N ap sispann. Bon. Rilaks. Sispann, ranje fèy bèk ou. Ranje ti fèy bèk ou. Ap fè enteresan. Ranje fèy bèk ou. Bon. Ala kote gen koze, papa. Dosye. Dosye Ti Djondjon. Ti Djondjon. Ti Jan dapay fè menm pou Ti Djondjon. Ti Djondjon, Ti Djondjon di nenpòt gè, gè k ap fèt ant Lachin e Taywann nan, si l ap fèt wi. Paske m tande yo di yo ka nan goumen. Ou konprann? Èske w prale? Wi m a prale. Depi a ban m rezidans. Li la rezide lòt bò a. Ou pa pè fredi? Mwen, bagay sa pa zanmi. Ala kote gen koze papa. Li pap ka ale. Lòt bò a fè fredi wi. Anben, bagay se anba fredi a. Ou wè ka rete anba fredi a, Ayiti a vre, Ayiti di. Se wè ka di la, rete anba fredi a, Ayiti di. Yon bout fè, jan l ye la. Li la, li la, li gen pou l bon kanmenm. Men yo gen 5 pòt mistik ti kòmande lemond antye. Jezi fwa, sa w di la, Kouman? Se pa w di gen 5 pòt mistik ki kòmande lemond antye, ki kote yo ye? Ou bezwen pale, joudaz. Bon, ou wè ti chante sa, m fèk konpoze. Pòt mistik kòmande li wè. Les séraphins, les 24 vieillards, les 5 pòt mistik ti kòmande li, tande sa pou wè. Les séraphins, les 24 vieillards, nou gen 5 pòt mistik ti kontwole lemond antye, se Ayiti yo ye, kote sa n ap pase mizè a konsa? Se konsyans pou n pran pou n jwenn solisyon. Nou tande, fè efò a wi. Sa w wè? Sa w wè? Se sa nèt! Woy, m te gon randevou. Oh, ki randevou? Menejman an k ap chèche m nan pwogram. Ala kote gen koze papa. Ah, men ok, au revoir. M ale. Ok. No, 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 no. Merd! Pwogram pran la Repiblik. Pwogram pran la Repiblik. Se pa sèl la Repiblik non, ki pran tout Ayiti nèt. Ala kote gen koze papa. Bon tout Ayiti se pa menm li Repiblik la. Ou menm sa w pa wè m pap fout fè ti resèt. Bon, e Celiwèz, sa w ka fè pou mwen silvouplè an? W ap fè sa, w ap al non. Wi, se mwen pou kay pran bagay la lòt bò a. Ou menm fè sa, w al pran bokit, ti bokit, ti mamit penti an, pou nou fè siyo a, pou nou al tire dlo a. Mwen li m ale wi. Ok, pa gen pwoblèm. Yes. Ok, n a pale. Ok, baby. Eh. Baby! Ou kraze, chè. Anvan nonm kòmandan, fò w pase mizè. Eh. Non, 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 non. Se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifra, defòme l, lage sou chanèl yo. San sa, n ap ripòte nou. Paske Jesifra gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifra. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi, piti. Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.